Lè w gwosès, met pye nan neglijans. Yeah. Pawòl anpil presyon, paran. Bienvenue. M prale paske lè travay la rive bon. Ou kontan prale cheri? Ou poko fin aplikasyon sa toujou? M prèske fini wi. Alright, ou pa t prepare okenn manje pou mwen nan travay? M te gentan retire bagay la pou ou. Oh mèsi. Aktyèlman mwen nan. Alright. Enben ok cheri, pase bòn jounen ok? Ok boo, alright, m ap rele w. Pa gen pwoblèm. Alright. Oh. Kòman w ye? Mwen pa pi mal non, Mesye Walner, ou menm? Mwen trè byen wi. Ok. Bon, m pase la jodi a pou m fè de kèk bagay la, m pa konnen sa k pase paske lòt jou nou ban m randevou pou m vin la, m pa wè pèsòn. M frape jis m pa wè pèsòn. Oh, m konnen sa Mesye Walner. Donk, mari m al travay kounye a li pa la. Wi, men mari w al travay li pa la, lòt jou nou ban m randevou, men m vini m pa jwenn pèsòn. E sitou m pa kache di nou se nou menm sèlman k ap ban m pwoblèm nan apatman an la. M al tout moun lòt ba yo peye, moun lòt tout, se nou menm sèlman k poko peye la, pa bliye. Ou pa bezwen pale plis, so, E pa pou sa, pa pou sa, pa bliye. Mwen menm tou, m gen pou m peye bil tou. Si m pa peye dlo a, dlo a koupe sou nou, nou pral rele m. M pa peye kouran an, kouran koupe sou nou, menm bagay. Men fè m peye yo tou. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm, mari m ap sot travay pita, w a tounen kote l. Ou vle pou m pase pita vin dèyè kòb la? Yeah, mèt pase pita. Ok, pinga nou ban m ratman ankò pita non. Pa gen pwoblèm. Pou menm bagay lòt jou a pase. Enben ok, pa gen pwoblèm, ok. Gad mesye! Sa m pral fè la menm? Oh, cheri! Yeah baby. Ou pa gentan sot travay, sa w ap fè deyò a? Ou pa menm antre, ou just chita deyò a? Yeah baby, bòs travay la voye m ale. Kòman l fè voye ale? Pa la madanm ou cheri. Li di m travay la twò slow, epi l voye m ale. Kisa? Epi kounya la mèt kay la sot vini la wi, li mande pou. Yeah, m di l w al travay, so l a tounen pita. M te sipoze peye l deja vre. M konnen sa. Men se yon sèl ti travay m gen, imajine w p ap travay. Yeah. Avè l n ap kole pye se kounya kisa nou pral fè la kounya? Cheri, ou konnen tout pwoblèm yo vin yon sèl kou. Ki pwoblèm li ankò? Ou konnen m ta sipoze wè règ mwen yè, m pa wè li epi m ale nan store a, m al achte yon tès. Epi m wè ke m ansent. Ou ansent? Yes chérie. Nan moman nou gen tout pwoblèm sa yo la, epi pou tout bagay sa yo vin yon sèl kou la. Enben cheri ou konnen yon timoun son benediksyon Bondye li ye. Oh benediksyon rele sa? Oh. Nan moman nou gen tout pwoblèm sa yo la, epi se kounye w ap di benediksyon? Yes son benediksyon li ye, yon kado Bondye. Ak kisa nou pral ede timoun sa la kounye a la? Men kounye a kisa w vle m fè la? Kisa m vle m fè? Yeah. Sa pou m fè, sa pou nou fè ou pa gentan wè l? Kisa? Nan moman sa la ou wè nou ka nan afè timoun la? E vre konsa w panse l? Enben Kijan ou te vle m panse l? Cheri babay. Yo! M ka konprann ou pèdi djòb ou men. Men sa pa vle di pou ou tris pou sa men. Ou konprann m vle di w lan men, baz. Se yon sèl travay la m gen men. Imajine w baz. Ou nan yon peyi ou pap travay men. Epi sa k pi grav la m pral ba w pawòl. Nan moman m pèdi djòb mwen an men. Epi m parèt men, madanm mwen ap di m li ansent baz. Sa m pral fè menn? Ah monchè, ou ta di glwa a Dye menn. Di Bondye mèsi menn. An glwa a Dye ou di pou m di? Yeah! Legliz m ye menn. Pou m gen tout pwoblèm sa yo la m pap travay, epi pou m di madanm mwen ansent se glwa a Dye pou m di? Yeah baz. Ou pa ban m konsèy pou m reti pou m di l pou l retire timoun nan menn. Timoun se benediksyon l ye menn. Benediksyon rele sa? Yeah! Nan moman m pap travay la? Ah monchè, w anraje w pa janm menn. Non monchè, mwen m pa ta konseye w fè okenn ak negatif baz. Bon e pa ak negatif li ye menn. M pap travay, m pa gen djòb, kisa m pral fè? Yo, depi timoun nan fèt l ap okipe baz. Ki moun kap, e pa mwen kap okipe l? Yeah, ou kap okipe l. M pap travay pou kisa? Yo, baz, m ta konseye w menn, m ta konseye w baz mwen, kite dam nan fè timoun nan tande. Anben kounya la se 2 timoun pral genyen wi. Ou konprann? Ou menm avèk sa k pral fèt la. Ah bon kounya wap ranse. E pa ranse! Imajine w, non, ok, ban m di w, baz. Si w pa vin lakay la w pa manje. Yeah. Ou konprann? Yeah. Se lakay la tout vi w ye. Ou wè kijan n ap soufri lòt bò a la. Ou vle m al fè yon timoun ankò? Mwen m ta konseye w fè timoun nan baz. Mwen menm mèt pa manje, wè timoun nan fòk fè. M pral gen 2 bebe. Fò fè timoun. Monchè m panse w te patnè m pa rete nan 2 men. Ann leve baz. M pa blage men baz. M ta konseye w fè timoun nan men. Ou konprann? Bebe. Oh, kòman w ye? Ou kontan byen? Kòman w ye? Fòm. Se kouche? Yeah, m gade yon ti. Ou manje? Yeah, m manje wi. Bebe, ou koz mwen m pap viv la. Bagay yo pa bon an menm. M pa oblije al nan afè timoun nan. pase nan famasi a, m achte 3 konprime a, sa. M p ap oblije bwè l pou m ka retire timoun nan. Men cheri, m ansent, ou pa konnen si pa sèl pitit sa Bondye t ap ban nou. Poukisa w prese retire pou m retire? M ka konprann ou, men konnen bagay yo pa bon nan men nou. Ak kisa m pral okipe timoun nan? M panse ke si se mari w mwen ye, ou renmen m, ou sipoze tande m. Wi ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap fè sa w di m men, whatever sa k pase, l ap sipòte. M pwomèt ou pa gen anyen k ap pase. Enben ok. Sèlman tande. Ay. 3 konprime l ye. W ap leve, w ap mete youn nan vajen an. Tande? W ap bwè l ansanm avèk byè. Tande? M ap tann la aprè. Yes. Ok. 8 è nan maten? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Non, ok, m konn adrès la. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi anpil. Alright. Yeah, bè. Kòman ye boo? Ok. Kòman w fè bèl konsa la? Ou konnen, m bèl pou mari m. Pale avè m sa w genyen. Ou konnen mwen règ mwen sanm koule. Sanm koule? Yeah. Ou wè sa m ap di w la? Ou wè jan tout bagay yo vin ansanm? Pandan se tan w ap di m sa la, gen yon travay m te mete yon aplikasyon, rele m la, m gen randevou pou m ale nan, m gen randevou pou m ale nan entèvyou a 8 è. Ou wè jan tout bagay yo vin ansanm? Lè m pale ou pa vle tande m. Men ok cheri, so m pral fè yon ti benyen. Enben ok, m ap distrè m ap gade yon ti videyo la. Enben ok cheri. Bye. Se James? Yes. Ann antre non. Swiv mwen. Oh, ou te manadjè nan Unipark Restaurant? Yeah, m te manadjè nan Unipark. Se restoran prefere nou? Yeah. Monchè, honestly, rezime ou deja pale pou ou, so m pa gen pyès kesyon ke m ap poze w ankò. Sèlman m just bezwen konnen si w ap disponib pou vin travay lendi si Dye vle. Non, m pa gen pwoblèm non pou m vin travay. Sa pral depan, fòk ou di m a kilè. Lendi ou mèt vini a 8 è. M pa gen pyès pwoblèm. Ok. Tankou jan m te di w la, n ap ka start ou avèk 45 dola. Epi apre yon 2 mwa ke n ap ogmante kòb la. Ebyen, pa gen pyès pwoblèm non. Ebyen, pa gen danje, James. Yeah. N ap wè lendi si Dye vle, man, a 8 è. Alright, man, pa gen danje, man. Ok. Alright, ciao. Ok, alright. Mesye, wè lavi? Gade kòman m t ap mal pase. Imajine w pou nèg la ap start mwen nan travay la 45 dola. Pa kache di w nèg m pral bèl ti gason. M pran panse ki lè m rive lakay mwen madanm mwen ap kontan la. Kraze m. Ye cheri, m pa konnen, m pral mennen w lopital la la pou al fè tès la, imajine w, kounye a gade kòman m ap byen viv, m gen kòb, m bezwen yon timoun, m oblije gen yon timoun, si w pa ka fè pitit, si w pa ka fè yon timoun mwen, m p ap ba w manti, m ap oblije chache yon lòt fanm ki pou fè pitit pou mwen, m pa konnen, m ap mennen w lopital la la frè m, sa de selon sa doktè a di w mwen m ap oblije bay vag, paske mwen fòk mwen gen yon timoun nan vi m mwen menm. An cheri se sa w chwazi di jounen jodi an? Kijan sa? Ou koz mwen retire pitit lan. Kounya la menm nan se sa w chwazi pale? Se pa sa, mwen fòk mwen gon timoun. Mwen konnen fòk ou gon timoun so sonje ke se ou menm ki te banm yon bagay poum bwè, sonje sa tou. An men ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap mennen w lopital la, but ou konnen mwen m pap ka rete, se lage m ap lage w. Kijan m ap fè vini? Paske m gon moun k ap vin ranje yon bagay lakay la. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm, ou mèt lage m, m ap rele frè m nan pou l vin dèyè mwen. Alò, bonjou. Bonjou, Dòk. Kòman w ye? Mwen byen. Se madam Chama? Yes. Ok, e nou fin fè tout tès yo, tout tès yo sòti. Bon, daprè sa nou jwenn ke nan tès lan ki revele nou fè konnen ke ou gon pwoblèm pou ta fè yon timoun. Ta sanble ke ou bwè yon medikaman k al fè efè nan matris ou. Se sa ki ka koz ou kapab gen 99 pousan chans pou pa ta fè timoun. Oh! Mezanmi dòk sa m pral fè? Bon, m pa konnen non ditou non paske mwen menm mwen pa Bondye. E se doktè mwen ye. M konnen avèk lapriyè kanmenm si w ap priye, pa dekouraje. Sa m te kapab di w, pa neglije priye, si w kwè nan lapriyè. Enben ok, mèsi, pa gen pwoblèm. Enben dakò. M ta swete w pa pran sa a tristès, ou konprann? M pral pou James wi. M pral pou li. Kounye a yo pral pou James lan. Sa w gen cheri? Gade, ou wè sa w fè? Ou koz mwen pa ka fè pitit jounen jodi a. Men m al kot doktè li di m konsa m pap ka fè pitit. Gade, gade, li l, ouvri l pou wè, ou pou wè sa k ladan. Sa w ap di konsa? W ap konnen. Ou te deja di m konsa ke m pa ka fè pitit ou pral chèche lòt fanm ou, men kounye a ou koz m pa ka gen pitit. Kounye a ou pral soti ou pral chèche yon lòt fanm w al fè pitit ansanm avè l. Mwen menm menm nan, mwen menm m ap rete m ap fè vi m san pitit. M ap konnen, m ap touye tèt mwen sou kont ou, w ap wè. Cheri, sa w ap di konsa menm? M pa bezwen konnen, pa pale ansanm avè m, m ap touye tèt mwen. Woy! Konsyans mwen soulaje.